Bonjou, bonjou, bonjou tout zanmi, tout fanmi, kòman nou ye? M konnen nou pa byen, nou pa bezwen vin di m nou byen. E m ap pran ti tan sa pou m salye nou dans le nom précieux de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Maten an nou vini pou nou fè yon ti kout pale avè w. Tou piti, paske nan sitiyasyon sa, se tout moun ki gen 4, 5 moun, 6 moun, 10 moun, 200, 300 moun, 1000 moun, 1 milyon moun ki ka tande yo, e sou rezo sosyo yo, ki gen wòl pa yo nan sitiyasyon sa pou yo di yon bagay, kèlkeswa lè kondisyon an, pou nou di yon bagay, pou nou fè yon kout pale tou, paske nou pa bèbè, nou gen wòl nou tou, nou gen pa, menm si yo p ap tande nou a 30 pousan, a 20 pousan, menm a 10 pousan y a fè yon ti tande nou. Mwen te la pou m vin di w, pran prekosyon. Ou menm ki gen fanmi, ou menm k ap viv nan lòt peyi, m pa konnen an Frans, Etazini, Kanada, Nassau, Turks and Caicos, Chili, Ladominik, nenpòt peyi l te ye a, m vin mande nou pou nou pran prekosyon, mande fanmi nou pou yo pran prekosyon nan moman an, nan lwès peyi a. Paske sa k ap pase la a, nenpòt moun a nenpòt moman kapab viktim de aksyon k ap poze la yo. Ou ka nan lari a, ou k ap mache, epi ou se yon moun k ap viv Chili, w ap travay, w ap fè 350 dola ameriken pa mwa, epi w tande yo kidnape manman w, ou tande manman w yo pran l, ti frè w lan yo pran l, Ti sè w lan yo pran l, yo pran l pou kòmsi 10,000 dola ameriken. Yo pran l pou 20,000 dola ameriken. Bon, ou menm kote w ap jwenn kòb sa a? Men menm kote m ap jwenn li men menm. Nan ki peyi m ye? Sa m ap fè pou m jwenn li? Men menm k ap travay 350 dola ameriken, 400 dola ameriken pa mwa. Kote m ap jwenn kòb sa a men menm? Pou m bay li. Sa vle di, sitiyasyon an vin konplike nan minit sa a nan peyi a. Men menm avèk anpil chagren, anpil kòmsi kè m sere pou m tande nouvèl k ap pase lakay mwen, nan peyi lakay mwen. Sa fè m tris anpil. Sa fè m tris. Pou m lakay mwen, m pa ka viv. M deyò, m pa ka viv byen. M lakay mwen, menm si m ka pa gen manje, m ka pa gen bagay pou m bwè, m ka pa gen tou sa, m pa manje alè, m pa bwè alè, men omwen m ta gen ti lapè a, m ta gen ti lapè. M ta viv an pè. Malgre tou. Men pou ou deyò ou pa ka viv. Ou lakay ou, ou pa ka viv. Kòmsi fòk bagay la katastwofik. M pa jwenn yon jan pou m eksplike l mwen menm. Sof ke sèl sa m ka di nou, mande moun yo pran prekosyon, paske nèg yo ap pran timoun lekòl, y ap pran machin konplè ak tout timoun yo. Donk, sèl sa m ka mande nou pran plis prekosyon. Si nou pa bezwen, piga nou sòti nan kapital la, piga nou ap mache pou gremesi. Donk, menm lè nou bezwen, e sòti ak prekosyon. Men ou menm tou ki gen pwopye, ou se pwopyetè, ou gen tout afè w nan vil pwovens yo. Si nou wè bagay yo dezajere konsa, si nou wè bagay yo rive nan nivo sa, mezanmi, pliye kèk bagay. Fon ti fèmen kay yo. Gen pliye nou al fon 2, 3 semèn nan vil pwovens yo. Apre sa na tounen ankò. Paske jan bagay la ye a, l ap plis konplike pou nou. Si nou pa pliye lè bagaj pou nou fon demenaje, kite kapital la pou nèg yo, pou yo viv sèl. Se sa yo vle. Apre sa na retounen. Donk mwen mande nou sa, e ou menm ki pral tande videyo sa, ou menm ki pral gade l, pataje l, fè tout moun tande l pou yo pran prekosyon. Paske m ap pran sa nan nouvèl maten an, kote gen moun k ap kriye, gen frè m k ap kriye, gen sè m tou k ap kriye. Paske m se Ayisyen, yo se Ayisyen. Se vre m p ap viv nan Ayiti, men m gen pou m al lakay mwen. Kijan m pral lakay mwen? E ou tou, kijan w pral lakay ou? Kòmsi m ta renmen w di m kijan w pral desann yon avyon nan Pòtoprens. Kijan w pral desann yon avyon nan Pòtoprens? A yon malèt nan men w, w ap rale l dèyè do w? Ou byen fre, ou gen yon bèl tenis nan pye w, ou gen yon bèl mawo, bèl linèt nan zye w, w ap rale yon malèt, y ap vin chèche w, ou kanpe taksi a poko vin pran w. Ou menm tou ou ka kidnape. Donk, sitiyasyon an agrave, li katastwofik, li dezajere. Chak moun ki ka fè yon ti bagay pase pou yon moun tande l, fè l pase pou moun yo pran plis prekosyon. Donk, mwen mande nou pran prekosyon, silvouplè pran prekosyon. Ou menm ki poko gen Kris, aksepte Jezi. Paske Matye 24 la di, lè nou wè bagay sa yo ap vini konsa, se lafen an ki pwòch. E m ap di nou sa, se poko lafen, men se siy ki anonse ke lafen ap rive k ap parèt la. Ou wè moun menm peyi ap rayi moun, menm peyi ap touye moun, menm peyi, menm koulè, menm ras avè w, nou pale menm lang, youn pa ka konprann lòt. Charite a, li rafredi totalman, pa gen lacharite, pa gen lanmou. Nèg la parèt ak yon kouto, l ba w 10 kout kouto, l parèt ak yon manchèt, li rache w. Donk, pa gen charite ankò. Ou menm ki poko gen Kris, aksepte Jezi. Rantre anbasad la. Rantre nan grann fanmiy lan. Rantre, ebyen, nan anbasad kote ou ka jwenn sekirite tout bon an vre. Nan sa k ap pase yo. Ou ka pèdi fizikman, men espirityèlman, ebyen, w a genyen lavi ki p ap janm fini. Ke Bondye beni w. Nou kite w la. Pran prekosyon. Pataje videyo sa. Ou menm ki poko abòne, abòne. E kite yon kòmantè pou nou, pou fè pou plis videyo. E w a like videyo sa si sa fè w plezi. W a like li, w a pataje l, w a kòmante l, w a pou nou ka fè plis videyo pou ankouraje nou. Mèsi, nou kite w la. Kenbe Jezi! Ou p ap soti wont. Menm si w pèdi kò a, men nanm nan p ap pèdi. O non de Jezi nou deklare sa.